Nan lavi gen yon bon chemen. 3 senbo, 3 senbo, 3 senbo, 3 senbo. Tout zanmi ladwe kwesan, tout lakou vodou, tout gran sèvitorya vodou. Mwen se Manbo Carole. Jodi an, mwen pase nan lakou Gede an pou m kapab pase nou yon ti mesaj konsènan kovid 19 ke nou konnen an menm tan sou non kowona viris. Se yon viris k ap bay anpil pwoblèm sou tout glòb lan, dans le monde. E chak kote genyen yon jan ke yo adapte yo pou yo wè kouman pou yo konbat viris la. Men lakay nou nan peyi Dayiti, lè yo di w moun gen viris lan, nou gen tandans, premyèman, pa kwè l, si yo di gon moun ki genyen l, nou gen tandans nou pral goumen, nou pral batay, nou pare pou n al fè lagè. Se yon trè movèz atitid. Atitid sa a pa bon. Fò n chanje mantalite sa a lakay nou. Pa kouri dèyè moun ki malad yo. Moun malad pa koupab. Maladi viris sa a se li k vin jwenn yo, se pa yo k al chèche l. Se moman yo bezwen sipò fanmi yo ak zanmi, ak tout kominote yo. Mande èd pou yo pito. Rele sèvis leta ki la pou sa, tout sant de sante yo, tout moun k ap fè fòmasyon sou sante konsènan viris lan. Chèche kontak moun sa yo pou nou vrèman ede fanmi sa a ki ta gen pwoblèm nan. Asire si yon moun kontamine, ke nou chèche tout otorite, tout moun nan katye, nan zòn kote n abite, pou kapab ede moun sa a jwenn laswenyaj, pou nou mennen yo nan sant de sante kote de moun kalifye kapab ede yo. Se mesaj sa a m te gen pou nou jounen jodi an, e m ap di nou mèsi anpil. A plis! Si m te konnen, si.